Èske se sa ki rele lanmou? Èske se jan nou ye a? Fache pou nenpòt ti bagay, aprè rekonsilye avèk yon senp bo? Poukisa nou pa ka antann nou? Poukisa oblije gen diskisyon antre nou? Poukisa w ap di m ou fè m konfyans e w konnen byen kiyès mwen ye, men malgre sa w toujou ap fè jalouzi? Ou toujou ap doute de mwen? Gen de bagay ou toujou ap kache m. Èske m pa sipoze konn tout bagay de ou? Se pa sa ki lanmou? Konnen w pa konnen jan sa fè m mal lè w ap repouse m, jan kè m brize lè w an liy ou pa ekri m, oubyen w ap met foto lòt moun sou stati w. Men m oblije kache tristès mwen byen fon nan kè m. Ou pa vle met tèt ansanm avè m pou lanmou an pa etenn. Ou pa janm fè anyen, ou pa janm fè anyen pou lanmou an al pi lwen. Lè w wè m resi fache tout bon an, ou ban m yon ekip bèl pawòl fè m dous, ou di m jan w ap fou pou mwen, jan w renmen m. Kòm mwen nayif, m padone w byen rapid, men apre kèk tan, ou refè menm bagay yo. Se sèl sa m ap mande pou w fè yon ti efò.